se doktè yo ki mete l oubyen se ou ki mete l, èske se yon bagay ki ka lage, paske m ta renmen wè pye a. Wi, li ka lage. Sa k nan pye a se doktè ki te toujou ban m yo, epi yo menm ki te toujou mete yo chak lè yo fin lave yo. Men li gen dimas, akoz ou wè li vin anfle la, se koz m te legliz maten an, tout kwen tout fòs yo se sou li. E kenbe pye a pou li pou mwen. Èske gon moun, vin, vini, vini, vin kenbe pye a pou li pou mwen. L ap lage pye a. Ou menm k ap gade videyo sa a, pataje videyo a. E se pa sèlman Ayisyen Ayiti k ap soufri. Pa bliye ke Repiblik Dominikèn, yo pa ba nou valè ditou. Ayisyen yo, yo pa valorize isit lan. Gen Ayisyen k ap viv isit, pito l t ap viv Ayiti 2000 fwa. E nou kapab wè sitiyasyon jèn gason sa a, e pye a li domaje. Men nou espere ke Bondye fè l retounen sou pye l ankò. Wè, ou kapab retire sa pou m ka wè, paske mwen menm, waw. Waw, waw, sa, waw. Pandan 10 mwa, èske nou ka wè? E gade byen, kameramann nan w ap pran l byen. Pandan 10 mwa, men nan ki eta pye a ye toujou. Waw. Pandan 10 mwa, donk nou ka wè la pa gen okenn mansonj. Pa gen okenn mansonj. Ok, ou mèt kouvri l, dakò. Ou mèt kouvri l paske mwen menm pèsonèlman m pa ka gade sa. Bondye beni w tout fanatik MRD, Ministè Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote w ap tande, gade videyo sa. Se toujou menm frè Che devan kamera. E gen de ka nou jwenn, nou oblije kòmsi pa ka kenbe yo, konnen fòk nou fè fanatik yo viv tout sa k ap pase nan lavi ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Nou gen avèk nou yon jèn gason jodi an, misye ap viv yon sitiyasyon ki vrèman tèrib. Sèl moun ki ta tande misye ki pa ta gen pitye, se sèlman moun ki pa fèt ak kè, se moun ki pa gen kè ditou. Men plis ke nou menm nou konnen Ayisyen, malgre nan tout sitiyasyon ke nou ye, nou konnen Ayisyen se yon nasyon kanmenm ki gen kè sansib, ki renmen ede. E kòm nou te fè yon videyo avèk yon jèn gason prèske ki gen yon ka parèy, e nou kwè ke gen moun ki te rele pou bay soutyen yo. E nou gen jèn gason sa avèk nou jodi an. Jiskaprezan m kontre avèk li, menm non l m poko konnen. Men lè l eksplike m istwa a, mwen wè se yon istwa ki vrèman touchant. E ou menm k ap gade videyo sa a, ou gen yon sèl fason ke ou kapab ede nou, si ou pa genyen mwayen pou ede avèk lajan. Ou ka toujou pataje videyo sa a, lage l nan yon gwoup, envite kèk moun al wè chanèl la. Epi travay sa va rive pi lwen, toujou nan Repiblik Dominikèn. Bondye beni w. Sèvitè kòman w ye? M anfòm wi, pa la gras de Dye. E ou t ap pale avèk nou, ou t ap eksplike nou jan nou wè w gen yon pye la ki kòmsi ou sanse pèdi pye a, alò nou pa di ke w ap pèdi l paske Bondye pi gran. Men ou t ap eksplike nou, èske ou ka eksplike piblik lan k ap gade w la, k ap tande w, ki jan de frakti ou gen nan pye sa, kòman w fè gen pye sa konsa, kisa k te rive w, kòman sa te pase? Bon, avan m pale, m ap di bonswa e bonjou, sa depan de lè l ap rive sou moun nan. Epi tou non pa m se Pierre Pedro. Bon, m rive Sendomeng akoz de sitiyasyon ann Ayiti, m vin Sendomeng, tout sa tou. Aprè 5 mwa, m kwè m fè Repiblik Dominikèn epi m te jis gen yon posibilite de mwayen, m te travay avèk yon mayèt epi m va prete yon moto m al chèche lajan an. Lè m rive nan wout, mwen vin fè aksidan le 8 out. M kwè mwa sa fè m 10 mwa depi m avèk pye sa. Epi m te opere deja, m t ale Ayiti. Jis pwoblèm pye a t ap ban m Ayiti, m retounen isit ankò. Bon, pou le moman, sa depan de tout trajè m fin pase yo. Epi m pa gen ase mwayen ankò pou m ta ka retire fè k nan pye m nan pou yo mete yon lòt pou mwen. Ok, ou di mwa sa fè ou gen 10 mwa depi ou atè, men nou konnen nan Repiblik Dominikèn depi yon Ayisyen pa travay, li p ap ka peye kay, li p ap ka manje. E ou menm kòman sitiyasyon sa a ye pou ou? Kòman ou fonksyone? Kòm ou di nou t ale Ayiti, m pa konnen depi sou konbyen mwa e aksidan ou t ale Ayiti, e sou konbyen mwa ou te retounen. Men avan sa, èske ou ka di nou kòman ou viv pandan ke ou pa ka travay? Bon, ale Ayiti a, m te fè yon mwa Ayiti, m tounen. Epi pandan m vini, ti mwayen ki te vin nan men m te ka dire yon 15 jou konsa. Apre sa, m pa t gen kote pou m rete. Yo te vin mete m deyò kote m te ye a. Se jis moun ki gen bon kè dèfwa ki ede m nan sitiyasyon. E èske ou ka di nou kòman aksidan sa te fèt? Èske se sou yon machin oubyen se ou ki t ap kondwi yon moto oubyen se ou ki te moute dèyè do yon moto? Epi kòman jisteman aksidan an li pase? Mwen menm ki t ap kondwi moto a. Lè m fin sot nan lakou lakay mwen, m ap kondwi moto a epi m pran lari, lè m rive nan yon distans, m pral kase yon koub, m te gen yon patnè dèyè do m, sèlman m tande patnè a fè yon bri, epi apre lè m gade m wè se mwen ki atè. Le pli souvan, yo toujou di moun k ap viv Repiblik Dominikèn yo, sitou pou Ayisyen k poko vin isit la, yo konn panse ke nou gen yon vi ki pèzib. Kòmsi n ap byen pase, nou fè kòb, paske yo di anba a pa gen travay, men isit la gen travay, n ap byen pase. Donk, kisa w ka di nan ka sa a? Kòmsi ou menm k ap viv yon sitiyasyon parèy nan moman la, kisa w ka eksplike de Repiblik Dominikèn? Kòmsi ou menm ki deja konprann peyi an, yon fason kote ke ou pa gen, kòmsi nou te ka di ou pa gen pye, ou pa ka travay. Paske Ayiti, lè yon moun pa ka travay, li ka jwenn yon matant, yon tonton ki ba l kèlke choz pou l viv nòmal, menm si l ap soufri avèk doulè a, men li ka viv nòmal. E ou, kisa w gen pou di sou pwen sa? Bon, pwen sa, sitou m isi a, m pa gen yon fanmi isi a. M pa gen okenn moun, m te ka di, m te ka rele yon matant, yon tonton ki te ka ban m yon sipò oubyen m te ka jwenn li nan yon zòn isi a. Sèlman m isi a pou kò m, se kèk moun m rekonèt, dèfwa k konn ban m bakòp. Se pou Ayiti m konn, si se Ayiti m te ye, Ayiti li gen anpil moun ki te ka kapab ede m, men sitiyasyon pèso a, kòmsi m te ka di w pou isi a, konnen tout bagay yo kòman yo ye. Èske w se yon moun ki aksepte Jezi oubyen non? Wi, m aksepte Jezi. Èske legliz ou kòmsi reponn ak bezwen ou genyen nan moman? Bon, legliz la ban m patisipasyon pa l, men li pa ase de arapò sa m bezwen an. Men, e kisa k fèt nan pye a deja? Ou di ou fè plizyè operasyon? Non, yon sèl operasyon m fè. Yon sèl operasyon m fè epi vis yo vin soti pou kò yo nan pye m epi kounye a yo mande pou yo retire l, fè ak nan pye m nan pou yo mete yon lòt. Jiskisi nou wè pye a toujou anfle, se kòmsi se yon aksidan ki gen 3 jou oubyen 4 jou, men ou di ou gen 10 mwa. E kounye a, èske kòmsi sa ki nan pye a se doktè yo ki mete l oubyen se ou ki mete l, èske se yon bagay ki ka lage paske m ta renmen wè pye a? Wi, li ka lage. Sa k nan pye a se doktè ki te toujou ban m yo epi yo menm ki te toujou mete yo chak lè yo fin lave yo. Men li gen 10 mwa akoz ou wè li vin anfle la, se koz m te legliz maten an, tout konnen tout fòs yo se sou li. Tout ou konnen sa k pa, tout pati nan kò w ki pa bon, se li k avèg. Tout fòs yo vin soti sou li epi wè li vin anfle la. Èske ou sonje kantite de lajan ou depanse deja nan pye sa a arive jodi an? M ka sonje kantite sè m nan te voye pou mwen, men m pa ka sonje kantite sa k vini apre, ti 2000, ti 3000. Ok, pa egzanp, fè a yo mete ladann nan, èske se yon kòb ou depanse pou sa? Wi. E konbyen kòb konsa ou ka depanse an gwo, globalman, konbyen kòb ou ka sonje ke ou depanse akoz de aksidan? Bon, m depanse 2750, 70 dola ameriken. 2770 dola ameriken deja depanse. E kounye a, donk, èske kòmsi ou gen lajan ou bezwen depanse pye pou ta nòmal? Bon, wi, se lajan pou ki ta depanse toujou pou m ta ka gen pye a. Paske se sa doktè yo di m, se fè a ki pa bon nan pye a epi y ap chanje l pou yo mete yon lòt. Sa vle di se achte pou m achte lòt fè a. Ok, èske ou ka ba nou wè pye a? Èske ou ka lage l pou nou wè l? Paske m ta renmen wè sitiyasyon an menm jan moun k ap gade la tou. Kameramann nan kapab enfoke. E kenbe pye a pou li pou mwen. Èske gon moun vin, vini, vini, vin kenbe pye a pou li pou mwen. L ap lage pye a. Ou menm k ap gade videyo sa a, pataje videyo a. E se pa sèlman Ayisyen Ayiti k ap soufri. Pa bliye ke Repiblik Dominikèn, yo pa ba nou valè ditou. Ayisyen yo, yo pa valorize isit lan. Gen Ayisyen k ap viv isit, pito l t ap viv Ayiti 2000 fwa. E nou kapab wè sitiyasyon jèn gason sa a, e pye a li domaje. Men nou espere ke Bondye fè l retounen sou pye l ankò. Wè, ou kapab retire sa pou m ka wè, paske mwen menm, waw! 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 Sa, waw! Pandan 10 mwa, èske nou ka wè? E gade byen, kameramann nan w ap pran l byen, Pandan 10 mwa, men nan ki eta pye a ye toujou. Waw! Pandan 10 mwa, donk nou ka wè la pa gen okenn mansonj. Pa gen okenn mansonj. Ok, ou mèt kouvri l, dakò. Ou mèt kouvri l paske mwen menm pèsonèlman m pa ka gade sa. E kè m fè m mal. Sa vle di, nou menm MRD, Ministè Repiblik Dominikèn, Bondye mete nou pou n fè yon travay, pou n chèche moun ki pa kapab. Men pafwa, e bezwen yo anpil, yo gwo, paske mwen menm tou, m pa gen yon fon nan men mwen, kòmsi mwen resevwa yon kote. Se kè sansib, antanke Ayisyen, mwen pataje nan sa m genyen. Mwen ede nan sa m genyen. E aktyèlman la, konbyen kòb ou bezwen pou depanse? Doktè di w pou depanse nan moman la ou bezwen kòmsi pou chanje fè sa pou ta retounen nan nòmalite w? Bon, pou ta depanse nan vi a pou tout bagay nòmal, bezwen 35 mil pès. Li bezwen 35 mil pesos, ki est égal à 11 mil pesos ap ba w 200 dola, 22 mil pesos ap ba w 400 dola, 35 mil pesos est égal à 600 et pik dola ameriken. Donk li bezwen pi prè de 600 dola ameriken jiska prezan la pou l kapab rekipere. Kòmsi kòb sa a, ou bezwen l pou achte fè lan pou yo kab mete l pou ou? Kòb sa a, m bezwen pou m achte fè epi analiz, tout bagay ap ladan. Ok, sa vle di se yon evalyasyon ke ou fè, e fè, analiz, e tout kòb wa gen pou depanse? Wi. Men nan 35 mil peso sa a, konbyen kòb ou gen deja? Paske m panse ke gen moun ki rekonèt ou, ki fè w ti kado, ki ba w kèk mil pesos, kèk 500 pesos, ou mete yo yon kote kanmenm. Konbyen kòb ou gen deja? Bon, pou kounya la, legliz kote m mache a te ban m patisipasyon pa l, m gen 10 mil peso. Li gen 10 mil peso nan 35 mil peso a, li manke 25 mil pesos. Donk talè a nou te evalye l yon afè de 600 dola, men la nou wè l bezwen 400 dola e 400 e fraksyon, 400 e pik dola. Sa vle di ou menm k ap viv Ozetazini, ou menm ki nan peyi dola, misye pral bay kontak li. Mwen m pa bay kontak mwen, pèsòn moun pa bezwen voye anyen ban mwen. Ou menm ki wè sa, ke sa touche w, ou gen yon telefòn, e pa vre? Wi. Misye pral bay nimewo l. Ou ka rele l an dirèk. Ekri l sou WhatsApp. Isi a pa gen moun ki pa gen WhatsApp. M pa bezwen mande l èske l fonksyone sou WhatsApp. Menm 5 dola ou ka voye fè l kado. 1 dola, 2 dola. Voye fè l kado pou l achte fè a. Donk pou l kapab rekipere l. Paske gen de byen ou fè, ou menm ki pa t nan travay, Bondye ap vin ba w travay. Ou menm ki ta pral gen yon maladi ki ta pral fini avèk ou, yon kis, kèlkeswa maladi, sinatirèl, natirèl, donk Bondye pral efase maladi sa san w pa konnen paske w gen yon byen ke w te fè. Donk pèsòn moun pa ta renmen ke pye yo kase. E èske se bwè ou t ap bwè nan lè sa lè w fè aksidan an, ou te sou, ou t ap byen pase, oubyen jès ou t ap kouri moto a douseman epi w annik fraktire? Non, m pa t ap bwè. Senpman m fin benyen epi m kwè dam sa te fenk vini epi m ede l fin chaje tout bagay li. Pandan m fin ede l chaje bagay la, yon mayo te mouye sou mwen, m retire mayo a, met yon lòt, epi m pran moto a, m soti. Ok, e nan 25 mil peso ou manke a, mwen menm m ap ba w èd pa m. M pa gen anpil non, m ap ba w èd pa m. Men ou menm kisa w ap di moun k ap gade w la yo? Moun k ap gade w, k ap tande w, èske w gen yon bagay ou ta renmen di yo kòmsi, kòman w ta renmen adrese yo, kijan w ta vle pou yo ede w? Bon, m ap mande èd a tout moun, tout moun ki gen bon kè yo, tout moun Bondye beni yo. E m ap remèsye yo depi davans tou, sa k gen pou ede m yo. Ankò. Èske w ka bay nimewo telefòn ou si ta gen yon moun de bon kè ki renmen, ki ta renmen ede w, ki wè sitiyasyon an? Paske nou konnen gen moun ki pral ede w kanmenm. Mwen kwè sa paske Ayisyen pa gen kè di. Menm si gen 10 moun k ap gade videyo a, gen 5 ladan yo k ap ede w paske sa a vrèman grav. Sa vrèman grav. Mèsi Bondye ou t ap mache nan yon legliz. Legliz la ba w patisipasyon pa l. Donk se paske legliz Sendomeng yo, yo pa, m pa ka di yo pòv, men yo pa tèlman pwogrese paske Ayisyen Sendomeng yo, yo peng. Men apre sa legliz la te ka pran chaj ou yon sèl kou. Men podyab legliz la gen lokal pou l peye, ou konnen nou pa lakay nou. Pafwa pastè a li lwe yon lokal konbyen mil pesos pa mwa, e moun yo y ap fè ti travay, yo pa gen gwo lajan petèt, yo pa peye ofrann jan nou panse a, yo pa peye dim. Pa gen gwo lajan, men kanmenm legliz la fè yon pa. San konte sa, yo ede w, yo ba w lapriyè, donk gen, m kwè ke gen kèk resèt medisin yo ka achte pou ou deja. Donk ke Bondye kapab kontinye beni legliz sa e grandi l. E èske ou ka bay nimewo telefòn ou? yon moun k ap gade w, li tande w, li va pran kontak la, si l gen yon don l vle bay. Plus 1 809 488 34 48. 809 488 34 48. Ki kote w soti Ayiti? M sot zòn nan Mapou, men m abite Plèn Dinò. Sou zòn nan Mapou, li abite Plèn Dinò. Mwen m pa konn zòn sa yo. Paske mwen m soti Long Play Gonayiv. M pa konn zòn sa yo. Ou menm ki se moun Mapou, moun Plèn Dinò, moun sou zòn Okap yo se menm Nò a. Ede frè w la. Ede l. Ou ap viv Chili, Brezil, ou nan Repiblik Dominikèn nan tou. Menm si w te Ayiti, ou ka voye 5 dola pou li. Fè yon transfè. Èske ou gen yon kont bank kòmsi yo ka depoze kòb pou ou? M pa gen kont bank, men si gen yon moun ki ta anvi voye yon bagay pou mwen, m ap jis, m gen yon moun ki konn resevwa kòb pou mwen lè yo te konn voye kòb pou mwen. M ap toujou adrese menm moun nan. Depi w ekri l sou nimewo telefòn, depi w ekri l sou nimewo telefòn li bay la, w ap kapab kontakte avèk li pou di l ou ta renmen ede l. Ou gen 10 dola w ap voye pou li, ou gen 2 dola w ap voye pou li, ou gen 20 dola w ap voye pou li. L ap di w kijan pou fè, pou voye l. Epi nou menm n ap bay patisipasyon pa nou. Lè li prèske fin jwenn kòb la, n ap ka ba li sa nou ap ka ba li a nou menm, staff MRD a. Epi n ap retounen fè yon lòt videyo avè l pou li di ke men moun ki te ede l. Pa bliye ke chak moun ki rele w, ki pral ede w, ekri non moun sa pou kenbe l yon kote lè n ap fè lòt videyo an pou kapab remèsye yo nan non yo. Paske nou kwè ke gen moun ki pral ede w a la glwa de Dye. Ki mesaj ou ka bay? Tankou pa egzanp, pou jèn gason parèy ou, ou konnen kòmsi pafwa m konn wè nèg yo y ap kouri moto nan peyi a kòmsi yo pa respekte polis, polis kouche kòman yo di sa, polisye a kota. Ki mesaj ou ka voye pou yo, e pliske sa deja pase w, pou evite sa rive yon lòt? Bon, mesaj m ka ba moun k ap kondi moto menm, e pa nenpòt jèn, ke moun k ap kouri moto, ke paske mwen menm, se pou nèg ki te kòmsi pratike moto, paske se bagay pou bagay m renmen. Pou yon moun k ap kondi moto, keseswa veyikil la, mwen paske mwen m konn kondi machin tou, keseswa veyikil w ap kondi a, fè pridan epi toujou rele Bondye chak fwa w ap deplase e ni lè w ap retounen lakay ou. Pandan ou te fin fè aksidan ou te desann Ayiti. Èske lè w rive Ayiti ou pa t swiv lopital oubyen ou te swiv lopital, kisa k te rive? Fò m swiv lopital. Lopital toujou ban m, t ap ban m medikaman. Se paske lè m rive Ayiti, se sou 15 jou m kwè, yon vis soti nan pye m nan. Pandan vis la soti nan pye m, m ale m fè yon radyografi, menm mis kote m fè radyografi a te mande pou m fè pratik sou pye a. Lè m rive lakay la, m gen yon mis lakay mwen, m gen yon doktè ki te nan zòn nan. Kounye a m pran radyografi a, m ba mis ki lakay mwen, li di li pa bon, paske pye a pa nòmal. Epi m repote li ba lòt doktè a, doktè a di m l ap al avè Jistinyen. Epi li mande doktè Zo, lè li rive avè l, yo di li pa bon, fò m ta chanje fè a. Kounye a li te di m pa fè kenn pratik sou pye a, pou li pa ban m pwoblèm. M te toujou fè lopital. Ok, men kisa k motive w retounen ankò nan Repiblik Dominikèn? Paske si aksidan an pase w isi a, w ale lakay, e lè w rive lakay ou t ap swiv lopital, poukisa w oblije antre isit la ankò? Koz vis sa k soti nan pye a, yo di pye a p ap ka ret konsa, paske li te gentan fin vire, li kwochi akoz de vis sa k soti a, epi ki fè yo mande pou m vin isi a, se lè m ale lopital, yo te mande pou m retire fè a. Lè m rive lopital Jistinyen, lopital Jistinyen di m li pa gen aparèy fè sa k nan pye m nan pou yo retire l, epi yo p ap ka retire l, se kote m te opere a la pou m tounen. Se sa lopital Ayiti di w. E lè w retounen kounye a, ou retounen, èske w retounen nan lopital kote yo te fè premye operasyon an pou ou a isit la? Non, m pa t tounen nan lopital kote m te fè operasyon an dirèkman paske nou te, sè m nan te anvi yon bagay fèt pi rapid paske ou konnen lopital leta avèk lopital prive se pi, man pi rapid. E sa k fè nou t ale nan lopital prive, lè nou rive nan lopital prive a, yo fè nou depanse pakèt kòb. Bon, m kwè yo te fè m achte, m kwè 45 piki. Yo te fè m achte an premye 30 piki ki koute m 20 mil pèso. M kwè gen 15 yo te fè m achte ankò ki koute m 17 mil pèso. Pakèt kòb depanse. On dal lajan. Donk nou espere ke Bondye rekipere w. Sa a se yon ti kal kòb li ye. 25 mil peso a li pa anpil lajan. Ou pa gen l, men se yon ti kal kòb li ye. Yon sèl moun Miami la ka rele w li fè w kado 400 dola. Epi Bondye pral miltipliye travay li lòt bò a, Bondye pral ba l plis sante, Bondye pral fè l gen vizibilite a la glwa de Dye. Tou senpleman ou menm, Ou bezwen kwè nan Bondye. Mwen menm m deja remèsye moun ki pral ede w yo la. Ou wè, m gentan remèsye yo la. Mwen remèsye nou ki pral ede jèn gason sa a pou l kapab achte fè a. Paske mwen menm, mwen m se yon nèg ki kwè nan Bondye. M pa bezwen wè bagay la pou m di Bondye mèsi pou li paske m konnen Bondye deja fè l. Premyèman, mwen konnen se pa kòb la k pral fè w mache. Bondye ap fè sa pou ou. Men doktè yo bezwen kòb lan pou yo kapab fè sa yo dwe fè daprè eksperyans Letènèl dèzame li menm li pral ba yo. E si w ta gen yon mesaj kòmsi plis ke w al lakay ou, w al lopital, ou wè kòman sa pase, paske nan yon peyi, ou pa ta dwe tounen nan peyi moun ankò, nan yon peyi serye, paske w al lakay ou, ou malad, e w al lopital. Kounye a si w ta gen yon mesaj pou voye pou lèzotorite ayisyèn, Kòmsi eta peyi nou an, èske w gen yon kritik pou peyi an? E paske w ap viv sitiyasyon an, kisa w te ka di, voye pou yo kòm mesaj pou leta ayisyen, si ta gen yon amelyorasyon medikal yo te kapab fè nan peyi an, kisa w t ap di? Bon, mwen afè bay pou leta peyi, m pa konsène nan bagay sa yo. Senpman, yo konn tout sa pou yo ta fè deja. Tout sa yo wè k nesesè yo ta sipoze fè l, paske mwen pa fè politik, m pa jere bagay sa yo. Ok, an pasan, donk menm si pwen sa a nou pa ta gen pou nou wè avèk li, men m pa janm pase sou kesyon sa a, le pli souvan lè m ap fè entèvyou yo. Èske ou ka di nou kòman w konprann reyalite Repiblik Dominikèn nan, kòman w wè vi ayisyen an isit? Èske kòmsi gon fiti ou kapab ankouraje kèk moun ki poko vin isit lan, yo ka vini? Kòman w wè yo trete ayisyen yo? Paske avan w te aksidante, ou te konn travay, ou te konn fonksyone, ou te konn sòti, vire tounen, ou menm tou ou gen tretman pa w pèsonèlman ou konn resevwa. Èske w wè nou gen yon valè ki minim isi a oubyen ki yon ti pe avanse? Bon, pou mwen menm m pa konn pou lòt yo. Mwen kote m te konn ap travay yo, mwen m te toujou gen yon valè. Paske pawòl m te toujou konn ap travay avè yo te toujou ban m valè, menm lè yo pa wè m, se sèl sa ki fè m pa wè yo pa rele m chak jou lè m vin fè aksidan. Paske se menm Ayisyen tou, pa menm pwòp zanmi fanmi m kwè m tou, depi m fè aksidan an aprè kèlke mwa, m kwè k pa janm konnen nimewo telefòn mwen, paske yo pa gen sou telefòn a yo. Men pou lòt jèn yo m te ka di sa, k ap vin Repiblik Dominikèn nan, toujou fè pridan epi jere tèt nou jan nou ta dwe jere. E kòman w wè zanmitay ayisyèn nan, kòmsi relasyon ayisyen ak ayisyen nan repiblik la? Pa egzanp, ou t ap travay menm kote avèk plizyè ayisyen, e ou gen anpil ayisyen ki rekonèt ou. Èske w resevwa yon soutyen bò kote yo kòmsi sa k fè w kado 2000 pesos, 1000 pesos, 3000 pesos? M panse ke ou ka eksplike sa. Bon, pou zòn kote m ye a, pa gen anpil Ayisyen. E tou, Ayisyen k gen yo ki te ka fè m kado la, e menm kote avè m yo ye. E yo menm menm ki ban m ladòmi. A sa pou lòt ki nan lari, m pa konnen yo. Donk, kounye a la, ou pa t ap ka peye kay. Se yon moun ki ba w dòmi, e pa vre? Èske se dam sa nou wè la, se li ki ba w dòmi? Èske ou ka, ou ka, kote dam nan? Èske ou ka parèt, ou ka fè, ou ka parèt devan kamera pou yo, pou ka, donk, paske gen moun ki pral gade videyo a, li ka panse ke pa gen yon reyalite. Ou mèt pase pa dèyè m la, ou mèt pase pa dèyè m, ou pa gen okenn pwoblèm, ou byen, ou byen, ou byen. Donk, nou pral wè, e, dam sa, e, e, pran, pran l pou mwen. Dam sa, pran l pa pran l twò anba, pran l plis anlè, pran vizaj li. Non, se, dam sa n ap gade la, donk se li menm ki bay jèn gason sa dòmi. Donk, èske ou ka di nou depi konbyen mwa ou gen misye lakay ou? Kòm li t ap di m talè a, avan nou te kòmanse entèvyou a, li te di m ke m potko wè w, li te di gon dam la, se dam nan ki resevwa l lakay li, ki ba l manje, ki ba l bwè, ki fè tout bagay pou li. Èske ou ka di kòman ou te rankontre misye e kisa ki motive w tou pou kenbe misye lakay ou? Ebyen, m salye tout moun k ap koute nou la, moun k ap gade nou sou YouTube, sou Facebook. Ke gras Bondye kouvri nou, ke gras Bondye beni nou. Paske mwen menm, an mwen menm, e pa mwen menm ki k ap fè sa pou li menm, pou ti patnè sa w wè la. Se gras Bondye ki rantre nan mwen menm, ki fè m pa janm dekouraje avè l, m toujou kanpe la. E gras Bondye, e pa mwen pou mwen menm. Paske si m te koute plan mechan yo, m t ap deja, m t ap deja abandone y. Men mwen menm, Bondye nan mwen, Bondye kenbe m fèm pou m kapab ede y. Paske li menm, menm èd m te mande y an favè de fanmi li Ayiti, yo te di m lye sa m pa lwe pou m antre ladan y. Men m te di ke ki fè m antre ladan y se paske m wè i bezwen èd ki fè m antre nan lye sa. Men s on. Se on pitit, m wè li te ka pitit mwen, paske pitit mwen nan laj li. Paske m konsidere l tankou se on pitit ki soti nan vant mwen ye. Ou konprann? Sa vle di m ap di nou gran mèsi pou reprezante a, epi tou pou nou kapab ede l pou mwen nan sitiyasyon l ye a, m ta renmen, apre Bondye, m ta renmen l delivre nan sa l ye a, paske li nan soufrans. Ke gras Bondye kouvri nou, ke gras Bondye beni nou pou nou kapab ede l, ede l nan èd li te mèt piti, li pa t gwo, sa l ye a, ke Bondye ap kouvri nou, ke Bondye ap beni nou, paske nou gen pitit gason tou, pou nou kapab ede l, paske mwen menm se an favè de pitit gason mwen genyen, m pa konn kisa ki ka rive yo depi dèyè, men sa rive, sa ka rive, sa rive l konsa, men se ou konnen, de moun ki nan Bondye pa konn pèdi batay. Men ni la, m pa janm dekouraje, lopital la, m al m la avè l, sa ye a, m patisipe avè l, paske se Bondye ki rantre nan mwen menm pou m rann li sèvis la, e Bondye k pale nan kè m pou m rann li sèvis, e m p ap janm dekouraje. Lòt moun mèt dekouraje, mwen m p ap dekouraje. Nan non Bondye. M di nou mèsi anpil pou jodi a ke m reprezante pou ti patnè a, paske li pa fanmi pou mwen, men kote li fanmi pou mwen paske li nan Jezi, m nan Jezi. Moun ki nan Jezi se frè e sè nou ye. E sa ka rive m ede l, m ede l. Paske Bondye li menm li nan pawòl li, li di w ede sa k pa genyen. E se sa m konnen Bondye di, se ede lòt ki pa genyen. Men se paske m wè nan pawòl la Bondye di a, li laverite vrèman, m ede l. E ke Bondye kouvri nou. Ede l pou mwen souple. Souple, Facebook yo, e YouTube, kote n ap koute m, kote nou wè m devan videyo a, ede l pou mwen souple. Ede l nan sitiyasyon l ye a. E pa manti l ap fè, e pa tò l ap soufri ak soufrans sa. Gen de fwa li konn ap kriye, menm wè m li pa kite m wè. Menm wè li nan soufrans. Konprann? Se yon manman m ye tou, kè m touche m anpil pou li. Delivre l, delivre l. Men Bondye ki gen delivrans lan wi, men nou menm, Bondye ap pale nan nou menm pou nou frape, pou kè nou frape, pou nou ede l nan sans lan ye a. Paske e pa tò l ap soufri ak pye a, li bezwen retire fè a, fè a pou anndan pye l. Tout boulon yo soti nan pye l, vis yo soti. Paske m wè, vire tounen menm atò ak bagay gaz la pou li tepe pye a, li pa jwenn, se ti moso twal m ap lave pou m mete sou pye a pou li wè, li te ka panse li. Men nou fè l gras, Bondye ap beni nou, Bondye ap kouvri nou. Mèsi anpil. E kanpe la poko ale. Dam nan yon ti jan enpresyone paske li pa t konnen ke m t ap prezante li. Donk, e li pa t vle pase pa dèyè a paske li di li pa an eta pou l pase. Alò ke e pa an eta n ap chèche. Donk deja ou fè yon gwo travay, ke Bondye kapab kontinye beni w. Lè w kenbe yon moun konsa nan Repiblik Dominikèn, menm dlo a pou bwè l fò w gen lajan. Ayiti gen de kote andeyò, moun nan ka al nan yon sous li plen bokit li. Men isi a pa gen sa. Isit la pou bwè dlo a se achte pou achte l. Pou manje yon mango fòk ou achte l. Donk e pa fasil w ap jwenn yon Ayisyen ki pran yon lòt Ayisyen an chaj, tankou ki kokobe, m ka di misye kokobe aktyèlman la. Donk pou l ap pran swen l, ba l manje, ba l bwè. Kounye a, e kòman w wè misye lè l ap dòmi, èske l soufri anpil? Paske ou menm ki nan kay la avè l. An, si te pou soufrans lan li menm, li soufri pase lè l ap soufri, gen defwa se di di pou m al achte gren pou li. Epi depi m gen nan men tou, m toujou prè pou m rann li sa, pou m al achte gren pou li, pou li bwè pou kalme doulè a. Ou konprann? Depi li fin bwè medikaman kalme doulè a, li fè yon ti dòmi. Men depi li pa genyen tou, li rete nan soufrans li menm. Mwen espere ke Bondye kapab beni w pou gwo travay sa ke w fè. Se pa misye ka pral rann ou rekonpans lan, men se Jezi k ap remèt ou sa ou fè jodi an. Alòske nou wè gen Ayisyen ki gen bon kè, lè m ap pale m gen rezon. Gen Ayisyen ki gen kè di, men gen Ayisyen ki gen bon kè. Sa ou fè a la, e pa fasil, mwen di sa deja, e pa fasil. Ou sou de pye w, ou p ap jwenn yon Ayisyen Sendomeng kenbe w pou yon mwa. Ki di, ki di ou pa ka travay. Donk sa a se yon gwo jès e sou pwen sa a tou, moun k ap gade la, ki wè gwo travay sa ou fè, y ap enterese tou pou yo ede. Paske yo wè deja gen yon moun ki fè premye pa a. Èske ou ka di nou kòman w ap viv isit lan? Èske ou gen mari? Èske ou kretyèn? Èske ou marye? Konbyen timoun ou gen isi an? Mwen menm, m ap viv isi an, m gen mari, men m poko marye. M gen 4 pitit, sa vle di 2 avè m isi an, 2 nan men paran yo. E m ap viv isi an, sa vle di m komèsant mwen ye, m konn vann, men kounye a m fon kanpe, m pa vann, kounye a se pèpè m fè voye an Ayiti pou yo miltipliye pou mwen. Men e pa paske m gon gran komès kounye a, aktyèlman kounye a, men Lè m vin Sendomeng, premye sa m te chwazi nan vi m, se komès. Paske si w ap fè komès, w ap ede mari a, e n ap fè yon avanse pi devan. Ou konprann? Glwa a Dye. Sa vle di ou achte komès an gwo ki vle di pèpè, ou voye Ayiti pou yo distribiye. Donk. Nan m pran yo. M achte nan Repiblik Dominiken, epi m voye yo ba moun Ayiti vann pou mwen. Si ta gen yon machann pèpè Ayiti k ap gade w la, k ap tande w la, ki ta vle antre nan biznis avèk ou, kòmsi pou l ta pran pèpè an gwo nan men w, èske l ap fasil ou ka gen yon kontak, yon nimewo telefòn ou ka kite epi y a kontakte w sou sa? Non, sa vle di m deja gen kliyan de afè de pèpè yo deja. Depi m prepare yo, kliyan yo gentan voye mande m yo, ou konprann? Dakò, mèsi. Ke Bondye beni w. E nou fini, donk ou menm ki t ap gade videyo sa a, nou pa konnen si jenn gason li pa gen yon dènye mo a di. Tou senpleman n ap tande li, si l gen yon dènye bagay l ap di, men mwen menm kè m touche m. Alòske se paske m p ap ka bay misye tout 25 mil peso a, sa k fè m pa ka di nan semèn nan, m t ap fè l mete fè a. Men m ap tann èd nou, nou menm ki pral ede l okou de semèn nan. Epi, sa la manke a, si l pa twò wo, si m ap ka genyen li, mwen m ap ba l sipò pa m. E m espere ke nou va ede l. Èske w gen yon dènye bagay a di piblik lan k ap gade w e tande w? M ap di tout moun k ap gade m la, tout moun ki pral ede.